Oh, sa k gen la ti frè? Anfòm wi bro. Yo, sa k gen la pou manje menn? Ah, pa gen anyen non menn. Wè kay sa, chak jou m vin la, li pa janm gen anyen pou manje. Bon se ou k ap travay menn. Brèf, ban m di w menn. M gon bon news pou ou wi menn. Oh, di fò menn. Se pa bagay cho sa wi. Ban m di w. M gon bèl bebe menn. Wè bebe sa baz. M pa ka eksprime m menn. Tèlman m renmen fanm sa menn. Oh, afè w regle menn. Ki afè regle sa menm? Lè fini tou ou konnen nèg jènjan bay lè fini tou se pou sa n ap travay. E sa l ye? Ya, ban m di w. Li gen pou l vin la jodi a wi. Oh! Kilè w ap fè m fè konesans menm? Ou twò cho. Men m panse ke e l ap vin la jodi a epi w a fè konesans. Ebyen pa gen pwoblèm non. Enben oke. M pral chanje m la tout bagay pou m al chèche bebe a. Epi w ap tou fè konesans baz. Ok. Enben oke. Yeah. Anfòm. Pa gen pwoblèm. Cheri men kay la wi. Ok. Anfòm? Sa va cheri. Yo! Frè pa m. Sa k genyen menm? Anfòm wi baz. Chérie, il s'appelle Atli, Atli, elle s'appelle Sandra. Je suis Sandra. Enchante Sandra. Chérie, ann ale. Yo, n a pale baz. Pa gen pwoblèm. Ah, chérie, m pral travay la wi. Sa w ap fè m, w ap rete chouchou? Ah, papi, ou konnen m fatige, pye m fè m mal. Ok. M ap rete. Yo! Ye baz. Sandra nan men w menn. Enben pa gen pwoblèm non frè. Tout, e tout bagay nan men w wi. Ye, ye, ye. Jere bagay yo byen. Pa gen pwoblèm baz. Ok, bon Eric baz. Yeah. N a pale. Bye papi. Yeah, cheri. Di m non Sandra, kote w soti nan Pòtoprens lan? Bon, mwen soti Kafou. Ah, Kafou? Oh, Kafou bay bèl timoun wi. Se konsa wi. Bon, kòman w te fè rankontre a frè m menm? Bon, sa yon long istwa. Kòm m pral dòmi, n a gentan pale sou sa. Bòn nuit Sandra. Bòn nuit Adly. Shit! Chalè sa pa senp non. Genlè e Sandra pou m pran aswè a wi. Waw! Waw! Oh, frero, e wap dòmi toujou menn? Ah, monchè ou konnen. Monchè, m sot travay la menn. Kòman nwit lan te ye pou ou menn? Ah, nwit lan pat bon menm non menn. Kòman sa nwit lan pat bon? Lè fini m wè figi w tou pal menn, sa k genyen? Sa k pi rèd la menn, m te tèlman santi m raz menn, m arive kouche Sandra wi menn. Kisa? Ou kouche Sandra menn?